Bonjou, bonswa tout moun, a ou menm k ap gade videyo sa, sa pral depann de a lè w ap gade l lan. Anfèt, byenveni sou chanèl mwen an, kote mwen aprann ou anpil bagay sou teknoloji. Kote de lendi a vandredi, w ap jwenn yon nouvo videyo ki pale w de teknoloji, kote w ap ouvri konesans ou. Pou jounen jodi a, sèlman sa m pote pou nou se kòman ou kapab download yon videyo sou YouTube. De fason ou kapab fè sa. W ap kapab telechaje videyo sou YouTube nan de fason. Ak nou pral lanse, premye sa w ap fè, w ap lanse Chrome ou. Ou kapab fè sa sou telefòn ou tou. W ap kapab fè sa sou telefòn ou, kenpòt sa ou wè m fè, tout sa ou wè m fè sou laptop lan la, w ap ka fè l sou telefòn ou tou. Se trè senp. Premye sa w ap fè, w ap pral sou YouTube. W ap klike sou YouTube. La n ap mache, n ap kite l mache. E pa bliye yon sèl fason ou kapab ankouraje m de sa m ap fè a, de lendi a vandredi w ap jwenn videyo, se subscribe epi pataje. E pa bliye peze ti bouton klòch lan pou w kapab toujou jwenn sa m lage yo, videyo m lage yo, pou yo kapab vini jwenn ou otomatikman. Sa m ap fè, m ap pral nan ba de rechèch lan, m ap make videyo ke m ap gen bezwen an, kenpòt videyo. Men byen ke mwen menm m ap pral sou chanèl mwen an, m ap pral play kenpòt videyo. M ap pral ouvri kenpòt videyo, men lè w ap fè l, fòk ou ouvri videyo a. Fòk ou ouvri videyo a, si w pa ouvri l, li p ap bon. La, m ouvri videyo a, n ap byen, n ap gade la, videyo a, m ouvri l. Koulye a la, la, m ouvri videyo a. Ok. Men sa m pral fè, m pral nan kote, ok, m pral nan adrès lan, m ap make SS devan youtube.com nan. M ap make SS. Make SS, epi m ap tann li. La. Li moute, l ap mache. Nou wè la, l ap mache, n ap ret tann li. Ok, ok. Kote nou wè download la, se li menm menm. Se li menm, n ap klike sou download, epi n ap, sa vle di ke w ap klike sou li, sou download. La, n ap gade anba, n ap wè l ap download la. Se trè senp. Konprann? Sa se premye fason an, jan m te di nou an, sa se premye fason ou kapab telechaje sou YouTube. Dezyèm fason ou kapab telechaje sou YouTube lan, nou pral gade ansanm avè m. Premye sa w ap fè, sa se menm videyo an, w ap pral nan pataje, si w pa jwenn pataje, ou kapab jwenn share. Ok. W ap pral sèlman kopye link lan ou wè an. W ap jis kopye l. W ap klike sou kopye epi w fèmen. Kounye a la, mwen menm, m pral ouvri yon lòt paj ke m ap pral sou Google. M ap pral sou Google. Ok. La Google mwen fini. Nan ba de rechèch lan, m ap make YouTube. M ap make download YouTube to video MP3. Nan ba de rechèch lan, m ap make download YouTube to video MP3. Download YouTube to video MP3, lè m fin make, epi m ap sèlman voye l ale pou m kapab jwenn sa m bezwen an. Ok, la, n ap wè m ap make l. Li tou moute, ok, m ap tou pran. Ok, m ap klike sou link sa m wè a, premye link lan, epi m ap prale. Kote sa m te fè kopi sou li an, sa m te fè kopi an, m ap sèlman al sou ba de rechèch sa nou wè a, epi m ap sèlman fè Control plis V, epi l ap tou parèt. Pou pi fasil, pou pi rapid. Epi m voye l ale, epi men videyo a gentan moute la. Sa vle di ke m ap ka download li. Kounye a m ap klike sou download. Lè m klike sou download koulye a la, n ap gade anba, n ap wè l ap mache. Sa vle di ke videyo an ap mache. Demen si Dye vle, m kwè m ap pote pou nou kòman ou kapab telechaje mizik lan si ou pa bezwen videyo a, paske gen anpil moun ki pa bezwen videyo a, se mizik lan yo bezwen pou yo kapab jis fè yon bagay oubyen pou yo kapab pase mizik lan lè y ap fè yon bagay kèlkonk. Anfèt, se trè fasil. Demen si Dye vle, m panse ke n ap jwenn videyo sa a. Jis rete ak konekte ansanm avèk chanèl lan pou w kapab toujou jwenn tout sa m lage yo. E m ap di mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a.